E premye. Se sa plat, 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 plat. Tèt chaje. Sa vle di, nou pran bagay serye nou fè l bagay avè l. Sa di nèg la fè yon vye bagay sal konsa ou menm edan w ap griyen ladan l e pa vre? Sa w di konsa menm? Sa m ap di konsa? Sa w fè a wè l bon? Tann, m pa konprann kòman vye bagay sal. Yo, tounen kraze m sou Leogane ou mouri deja menm pou kaka w fè. An, sa e ou wi? Oh, sa w fè menm? Sa w fè menm? Non, e ou wi? Se monchè, sa m fè? An pou nèg la fè yon betiz konsa, epi ou menm w apiye l ou menm, e pa vre? Bon, si fanm nan pa dwat menm. E gason e menm. Talè, fò, talè, talè. Talè, talè, kalme w baz. Ki betiz m fè? Ki betiz ou fè? Pou ou rele, pou w al eksplike yon ta de vye bagay konsa, olye pou nèg la. Yo, tande, tande. Ou genlè tande ou pa konprann. Fè m konprann. Mwen menm m la, se misyon m bro. Misyon kisa? Misyon pou pale tenten? E pa pale tenten bro. Enben kisa? E verite m ap bay. Verite de wat? Ay de bagay sa ou vle pale menm? An, kounye a ban m di w yon bagay. M ap tande w. Ou gen madanm. Wi. Ou damou l, ou konnen l ap byen bagay, l ap byen fonksyone avè w. Kounye a m wè l nan yon move andwa, m vini m di w men ki kote m te wè l, e m pwouve w sa m di a verite. Li pa bon? Baz, li pa bon, paske tout sa fanm nan fè m pa konnen, bòs, m pa bezwen konnen. Sa w ap di konsa menm? Sa m ap di konsa de wat? Ou nan plas misye ou pa renmen l. Men mesye, n ap bat mwen mesye. Ou pa nan plas nèg la menm. Nan plas kisa? Men leve ban mwen plas ou a. Leve. Gad misye, a monchè, non, e kisa? Sa misye ap pale konsa menm? E kisa? Ou konn sa k pase w la? Yon nèg ap vin sou konba konsa, olye pou ba nèg la konsèy sa l fè a pa bon, ou menm w ap pale tenten ansanm avè l. Ou konn sa k pase w la? Sa k pase m? Paske w poko nan plas nèg sa yo. Nan, an men leve ban mwen plas nou an. Kou w nan plas nèg yo, m vin di w skinny. Men sa madanm ou ap fè. Lè sa w ap wè pi bon moun ki ka egziste. M pa bezwen konnen. Tout sa fanm nan ap fè enteryè, m pa bezwen konnen. Paske moun m ansanm avè l kounye a, m pa bezwen konnen anyen l ap fè menm. E ban m di w menm, e kite w p ap kite? Kite kisa? Lang long, fèzè, pale sa w pa konnen, pale bagay ki pa regade dan w, ou p ap kite? Stop ti nèg la la menm. M ap di kisa mesye? Men nou de sou mwen mesye, mwen pa konn pou moun pou vérité non mesye. Tèt fè mal la menm. Tèt fè mal de wak, pa mal de wak. La w ap mal pale, w ap mal pale. Poukisa? Sa di a pa bon mesye, li pa bon. Ou pa ka di m ap pale sa m pa konnen monchè. Non li pa bon. Nèg ap eksplike yon vye bagay tankou pa egzanp ou gen fanm ou nèg ap di w bagay sou li. W ap kite fanm ou pou granmesi. Si nèg la gen prèv. Prèv kisa? Ki agiman nèg la genyen? Mesye, mesye nan mèd mesye. Mesye nan mèd m ap pwouve w tout bagay. Mesye nan mèd mesye. An fas moun nan m ap pwouve w tout bagay. An fas kisa mesye? Pa fè m pa sa mesye. Oh oh. Mesye sonje. E pa mesye nou fèt menm. Avan m ap pale menm. Fò w kite. Lang lang pa bon. Tripotay pa bon. Fò w kite. M te byen bezwen w. Men kaka. Kòman w fè mawozo konsa? Mawozo kòman? Ou mawozo twòp fèt menm. Mesye, m te la, m pa la mwen menm. Manti, ou mèt vini. M pa konprann fèt menm menm non, m te byen bezwen w la. Manti. Gad jan misye frekan. Ou soumoun anpil wi baz. Men mwen. Ou soumoun wi. Ou soumoun anpil menn. Ou pa ka wè ma nèg mwen kareman ou vin parèt ou vin antre m pa konn oh respè pou konn manje. Genlè respè pou konn manje paske m pa ka wè ou anni wè m epi ou kou antre nan relasyon m epi ou kraze sa. Ou soumoun anpil wi baz. Ou ka ban m pale? Wap mouri wi atis. Èske ou ka ban m pale? Pale di rasta wap di a non menn. M granmoun, m granmoun. Men m granmoun tou. Ou pa gen pou di oh. Gad jan, gad jan fèt menn sou moun. Tande, ou ka imajine w, pou jan w t ap bay Rico love. Kisa? Konbyen tan w te di m gen a Rico love papa? Sa w bezwen sa pa regade w non baz. Sa pa regade w. Pou m gen kè, pou m vin jwenn ou kanpe konsa a bebe, tandike tou de nèg yo de patnè m, de patnè m nèg yo ye. Kòman t fè ye konsa? Si m te fè manti sou ou. Talè, talè, m pa t pale w? Ah, men la, ok. Kòm ou te pale m, men la. Baz, m pa gen. Men la, tande byen. M pa gen anyen m pral. Si se tripotay m ap fè, kòm ou di se tripotay m ap fè, e pou l demanti m. Èske l pa tou de nèg yo? Sa m pral di. Oh, m pa tou de nèg mwen, vi prive m. M pa tou de nèg yo, vi prive m. Men m pa al kot bebe pou tèt ou menm non. Ou pa gen pou fè bouch ou nan bagay sa. E sa m ap di w la wi. Li pa regade w menm. E sa m ap di w la wi. Gen de bagay, ou gen de bagay, ou gen de bagay baz fò gen sa. Fò gen sa. Nan nivo n ye la pou m gen madanm. Oh. Anben, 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 ou pa gen madanm, gen nèg. Gen nèg, gen nèg. Non, talè kon pral di paske mwen menm ki fè m pa dakò tout Non, mwen menm sa se misyon m. Misyon de wa. Nan zòn nan la, depi m rekonèt. Yo bo grate. Gade misyonè. Tande. Wi. Misye sou moun anpil wi, l ap mouri wi. Wi, men misyonè. Si e zanmi w li yo mèt pale. Zanmi m, zanmi sa pa ka zanmi m non. Zanmi. Sa pa nenpòt pawòl, se nenpòt moun. Vin fè ofis. Ah non monchè, wè la, wè lè m di w ap mal pale a. Ah w ap mal pale monchè, tande a, w ap mal pale. Fè m byen pale. Men fò byen pale menm wi, tande. Pou m ap pale sa m pa konnen. Fòk sa m di yo pa verite. Epi gen de bagay ou konnen ki ou dwe sere nan kran ou. Gen nèg ki pa konn bagay sa non. Li pa konnen. E pa sa. Tande, E pa sa kisa? E lang long pou kite fèzè, li pa bon. Pa gen pwoblèm. E fèzè. E fèzè. E fèzè. E si se pepe m te jwenn a yon fanm, m te vini m di w Djoulie, men m jwenn pepe a yon fanm. Sa pa regade m. Nan tout ka l pa ta bon, paske tripotay li e lang long pou kite menn, pou kite fèzè fèt menn. Gade yon kaka mesye. Wè, apati de jodi a, wè lè w wè m a nèg mwen, m ap di sa dènye fwa. Wè lè w wè m a nèg mwen, ou pa gen pou fouye dyòl ou nan bagay sa. Yo, tounen kraze m, mwen se mwen se pou moun li ye. Devan m pou mwen, m bay nèg mwen vle. Yo, wè kite m la papa. Devan m pou mwen atis. Poze w tande. Anvan w mouri je w ap pete. Yo, Se bat li te vin bat mwen la. Ou kite m wè se mwen son bon moun li ye, li t ap peye fè tiro. Ou fè likè wi, ou menm. Fè likè de wat. Li t ap peye fè tiro vre wi. Wè, e paske w fè likè wi baz. M te vin la pou m te di w yon bagay. E pa fè likè, e fè li pou mwen. Ah monchè. Ah wè la ou menm, ou gen travay pou fè wi. Ou gon blòdè anlè a la. E mizè l ap fè sa w la pase anba kout baton. Ou konn sa? Monchè lanmèd tande papa. E mwen menm k ap fè strik. E mwen ou te wè la, wè m chita m leve. M mèt tande menn. E mwen k ap fè strik. N ap fout pale lòt bagay ou nan chanje bagay la, ou ka chanje ide m. Si m vin la pou m di w yon bagay. Kisa? W ap di m ap fè tripotay. M p ap janm di w. Se pa m nan wi. Yo toujou di tripotay fèt pou detwi. Men, anpil fwa, yo bliye si tripotay konn konstwi. Swiv Buzz TV sou YouTube, abòne, like, pataje pou swiv Tripotay san limit. Yo rele m Farinay Production, on est la réalité en image. Ratatatata.